Bon, nou di yon gwo bonjou nan bitasyon Wod Sen Mak. Jodi a nou nan bitasyon Wod Sen Mak, sou Pon Sonde anlè. Nou lakay yon gwo bout tonton anperè, paske ou konnen nou pran responsablite Dantò Vodou. Toujou pase kay bòkò ki bon yo, egal pou tout moun k ap gade ougan an kapab jwenn yon travay ki pi nòmal paske nou nan fen dane. Nou konnen pi wouye pi koupe ougan kòman w ye? Enben nou la ap gade yo non Ginen an. Nou la ap gade yo non de Ginen ansanm avèk dyab la. Dyab la. Se sa, se sa, mwen kontan. Anperè kòman w rele? Paske la premyè fwa, Dantò Vodou pase lakay ou. Wi, mwen m se Mesye Lides. Ou se Mesye Lides. Ou pase de prezantasyon an prezantasyon sou lòt chanèl, men se pa sou Dantò Vodou. Wi. E jodi a nou pase lakay la pou nou konnen ki nouvo pren ki gen andedan kay la la. Paske nou konnen chak moman nou pran novanm, desanm, toujou gen nouvo regleman anndan kay la pou fen dane a. Kòman nouvo pren an ye anndan? Bon, nouvo pren yo, depi ane a rive, nou chanje tout kondisyon. Tout kondisyon chanje. Tout kondisyon chanje. E kounye a n ap bouje nan Ginen an la, e dyab la chanje, li chanje konplètman. Pase sakrifis nou te konn bay yo, e premye dyab te konn travay la, yo sanse pa. Yo sanse tèmine, se lòt kondisyon k gen kounye a. Se lòt kondisyon k gen kounye a. Se sa. Men dyab ki gen kounye a, kòman n rele dyab k ap fè kontra anndan kounye a? E dyab sa nou vin gen kounye a, dyab sa rele dyab mere. Dyab mere a, se li menm ki bay kontra lajan, se li menm ki bay eskont, se li menm ki bay boul bòlèt. Ki bay sakrifis. Egzakteman. Men pou pati Biden nan, kòman n bay li? E pati Biden nan, e nou bay li, e selon gou. Pase si moun nan vini, e nou travay pou li, e nou voye l, si nou di 7 jou, 7 jou. Si nou di 10 jou tou, men nou pa. 10 jou, yo sipoze rele moun nan pou l antre lòt bò. E pou l antre lòt bò. A di afè Biden nan, dyab la fè sa, koko. Kòman ou di m dyab sa rele dyab mere? Dyab mere. Dyab mere, se sa. A di, dyab sa ou konnen, depi Dantò Vodou pase lakay ou, fò l fouye w kont, pa di nou tripotay non. Ki kote w achte dyab sa? E dyab sa soti Okay Difon. Okay Difon. Dakò, dakò, Anperè, se te yon plezi. E mwen kontan. Men pou pati boul bòlèt la, kòman ou bay li? Èske se aprè prèv oubyen èske se tout kòb la pou moun nan voye? Bay piblik la yon ti detay pou yo ka tande kòman dosye bòlèt la ye, paske m wè w sou travay la, m wè seremoni w fèt, m wè ke w nan yon gwo entèpelasyon la. Wi. Ki vle di moun sa yo la, m wè k deyò a la, se moun ki sot byen lwen, paske m konnen peyi a pa bon. Moun ki soti de lwen. Moun sa yo se moun ki soti byen lwen. E dosye bòlèt la, e nou te vin fè yon ti ralanti sou li. E nou te vin fè yon ti ralanti sou li. Vire fas ou pou gade mwen, Anperè. Nou te vin fè yon, piblik la kapab wè w. E nou te vin fè yon ti ralanti sou dosye bòlèt la. E kounye a, nou pral renouvle bòlèt la. Nou pral renouvle l la. E nou travay tou. E nou pa travay vag ke vag. Nou travay e pou moun nan ki pou kè l kontan tou. Ebyen, se sa moun nan bezwen, paske si moun nan vin kote m, se gou sòs ki met lang deyò. Se gou sòs ki mete lang deyò. Si moun nan vin kote m, m p ap aksepte pou l depanse lajan l. Dans le vide. Dans le vide. Sa l bezwen an, Ayibobo, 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 sa l bezwen an fò l jwenn li. Se sa, se sa. Ou konprann sa m vle di w? Paske nou menm nan Ginen an, nou respekte non nou. Paske se ansyen nou ye, pi ou ye, pi koupe. Nou respekte non nou. Achte granmoun nan chè, peye l nan pri l. Achte granmoun nan chè, peye l nan pri l. Se sa, se sa, se sa. Ou konprann sa m vle di w? Men tankou maladi sa yo m wè deyò a, tankou gen moun m wè ki kouche anba dra, gen moun ki byen mal, kòman sa ye la, Anperè? Bon, maladi sa yo ki kouche anba dra, anba tonèl mwen an, si m pa t ap ka trete yo, depi nan barèm nan, yo t ap fè m konnen. Paske barèm nan se yon bagay ki byen moute, se yon bagay ki granmoun li ye. Depi maladi a vin kote m, li pa bon. Si w p ap ka trete l, ou voye l ale. Si m p ap ka trete l, m voye l ale. Men si w wè m kenbe l, se paske gen yon fòs nan lakou a ki ka resevwa l. Se sa, se sa, se sa. Ayibobo pou sa. Se yon fòs ki nan lakou a ki ka resevwa l. Men yo di mwen Anperè Lides li gen kontra eskont kòb la, dyab la fè tou anndan an, e li bay eskont lajan. Kòman l bay eskont la? Kòman li bay moun yo eskont la? Bon, eskont la. E pou fen dane an. Bon, eskont la bay. E lè nou fin bay moun nan eskont, fò l ka mache chemen dwat. Paske eskont la se pa yon bagay ki bay ba li devan dyab la. Paske wi, wi, non, non. Se sa. Paske nou bay eskont la, e moun nan fin pran eskont la, an apre pou l vin peye. Si l pa peye? Si l pa peye, sa se li k konnen, se pa mwen menm. Dyab la ap manje. Wi, sa se li k konnen, paske se pa nan men m l ap vin pran eskont la, se nan men dyab mere. L ap vin pran. L ap vin pran eskont la. Li pa an afè avè w li menm. Non, li pa an afè avè m. Se sa. Paske se pa mwen k ap retire l nan pòch mwen. Men eskont la, li pou ni moun Ayiti, li pou ni moun aletranje. Li pou tout peyi Dayiti. Li pou tout peyi an lemonn. Tout peyi Dayiti. Egzakteman. Men li pa pou moun lòt bò? Li pou tout peyi. Tout peyi. Ki vle di ke lè nou pale de lemond, nou pale de tou, toupatou. Toupatou. Egzakteman. Ayibobo. Eben, tankou kounye a la, Anperè, nou pran leswen pou nou te pase anndan kay la, pou nou te kapab filme w pou piblik la wè w, paske ou pase la premyè fwa sou chanèl Dantò Vodou, men nou espere ke lemond ap gade w, paske atravè de lemond, moun ki pa t ko rekonèt ou ap rekonèt ou sou chanèl Dantò Vodou ki te pase vizite w lakay la. Wi, wi. Se te yon reyèl plezi pou nou te fè pèp la wè ou, fime kay la. Ok. E malgre nou wè gen anpil maladi deyò a, nou pa fime yo pou moun yo wè yo, paske Non, non, non. Men nou fime kay la, tout moun kapab wè kòman sa ye andedan kay la e kòman kondisyon yo fèt. Paske nou wè ou te gen yon asyèt ki plen ze la, nou wè ou te gen yon pen pijon. A di ke sa yo se entèpelasyon w ap fè pou lòt bò, nou gentan wè se pou lòt bò w ap fè travay sa yo. Pou lòt bò. E se sa, se sa. E nou gade nou wè li gon kabrit ou makiye la tou, nou wè se pou entèpelasyon ki pral fèt nan midi a la. Egzakteman, e pou entèpelasyon m pral fè la. Nan midi a la. A midi tapan. Se sa, se sa, se sa. Ebyen Anperè, ou konnen nou p ap tèlman kenbe w, paske Dantò Vodou gen plizyè kay lòt ougan, kay manbo l pral pase. E si ou ta bezwen lèse yon nimewo pou lemond k ap gade w, si pou yo rele w, se sa k fè nou fime w, pou yo wè w. Lè moun nan lòt bò, li rele anperè a, fòk ou wè l. Ba l kòl videyo pou w ka wè èske se anperè a w te wè nan videyo a. De fason pou w pa nan foub. Lèse nimewo pou lemond ka tande, sou ki nimewo yo kapab kontakte w. Bon, nimewo pa m, E nou gen 31 31 03 01 48. Sa se 31 03 01 48. Sa se Digicel. Se sa, se sa. Natcom mwen se 32 34 12 30. 12 30. 34 32 12 30. 34 32 12 32 34 12 30. Dakò, dakò. Repran, repran Natcom nan ankò pou moun yo pa fè foub. Natcom nan se 32 34 12 30. Se sa, se sa, se sa. M kwè nou fin tande l, piblik la, egal men ni. Nou fime kay la, nou fime tout bagay andedan pou nou kapab wè l, se te yon reyèl plezi. Se te Anperè Lides ki te pase nan kay Dantò Vodou pou l te kapab fè yo wè li a moun ki kapab dan le bezwen, moun ki vle rele, rele. Egal, pa bliye, ki vle di kontakte yon bon ougan pou moman fen dane a, paske pi wouye pi koupe, se konsa nou toujou konnen n achte granmoun nan chè peye l nan pri l. Nou di gwo kout ayibobo nan gran jou mèkredi sa ki se jou mèt Ogun Feray la, nou di awochenago, awochenago nan kay ou ougan Lides. Nou pase nan fen bitasyon an la pou nou pi onè pou nou di awochenago nan bitasyon. Se te yon reyèl plezi, n ap repase ankò, moun y ap rewè w nan yon pwochèn entèvyou. A la pwochèn. Bon, mèsi bokou.